Bon, sa k gen la tout zanmi m yo, kòman nou ye la nou? E m pwofite di nou sa tou nan videyo sa, si w poko abòne, kouri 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 vini. Se ou m ap tann vin abòne ansanm avèk mwen, paske chanèl sa e pou nou m fè l, konprann? Kouri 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 prese, se nou m ap vann. Se kouri n ap kouri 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 kouri, bay, se nou m ap tann. Ebyen jodi a m vin avèk ou 5 kesyon ke chilyen renmen poze ayisyen. 5 kesyon senpleman, yo toujou renmen poze ayisyen. Ou konprann? Paske bon defwa lè yo poze m kesyon sa yo, bon peyi Ayiti a se pa m li ye, m toujou met peyi m nan wo. M toujou met peyi m nan wo, men gen moun tou lè yo poze yo kesyon sa yo, yo di yo non Ayiti pa genyen yo vre. Premye kesyon yo tou chilyen renmen poze ayisyen, yo toujou ap di konsa ke èske Ayiti pa gen travay ki fè nou vin la, nou vin pran egzil vin la, paske lè yo mande, gen de moun yo mande konbyen èdtan ou fè nan avyon, so toujou ap di se 12 èdtan, yo toujou ap di èske Ayiti pa gen travay ki fè nou vin la. Dezyèm kesyon, yo toujou ap di konsa ke èske Ayiti pa gen manje? Sak fè y ap mande èske Ayiti pa gen manje, paske gen de moun, lè w vini Chili, yo vini sexy, epi lè w kòmanse ap manje vyann poul, epi ou konnen, lè moun ap manje vyann poul, ap byen manje, epi bòt, li pa kontwole, epi lè w gade w wè li vin gwo konsa, ou konprann? Se nan rezon fè, Chili yo toujou ap mande èske pa gen manje nan peyi nou? Dezyèm kesyon. Twazyèm kesyon, yo toujou ap mande èske Ayiti pa gen kouran 24 sou 24? Bon, tou de kesyon sa yo, mwen menm lè yo poze m kesyon sa yo, m di wi. M di wi, Ayiti gen tout bagay sa yo. Si w wè nou la jodi a se pwoblèm politik ki fè w wè Ayisyen ka pran egzil, men pa pou pwoblèm manje. E toujou ap mande èske Ayiti pa gen kouran 24 sou 24? Twazyèm kesyon. Katriyèm kesyon, toujou ap mande èske Ayiti pa gen bèl wout? But, dèfwa, paske di lè Ayisyen vin la, yo sezi, toujou ap di yo isit la gen bèl wout, lakay yo, lakay yo pa gen bèl wout konsa. Se yonn nan rezon ki fè yo mande èske Ayiti pa gen bèl wout. Ebyen, senkyèm kesyon an, kisa l ye? Yo toujou ap mande èske Ayiti pa gen depataman, lè m di depataman, edifis, èske Ayiti pa gen bèl edifis? Èske Ayiti pa gen bèl edifis? E ke, paske yo di konsa gen nan yo ki konn al vizite Ayiti, yo pa wè jan de kay sa yo Ayiti. Èske Ayiti pa gen bèl edifis? But, mwen menm lè yo poze m kesyon sa yo, m di wi, m di ou ka rive nan yon ti depatman nan Ayiti, men ou pa mache nan tout Ayiti. Ou pa mache nan tout Ayiti. Men konsa tou ou jwenn tou gen Ayisyen ki fòkè, ki toujou di Ayiti pa gen anyen, ou konprann? Epi tou, m toujou di nou sa se kouri, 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 vin abòne ansanm avè m. Epi pa bliye se zanmi nou Wibenson. Ciao! One love!